Bonjour et bonsoir internet, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa nou jodi an ki retounen ankò yon fwa avèk yon lòt nouvo videyo mwen pote pou nou jodi an. Ebyen nouvo videyo mwen pote pou nou jodi an se yon konsèy mwen pote pou nou mes amours pou ane 2021 sa. E mwen di w yon gran mèsi avèk ou menm ki toujou sipòte m sou chanèl la, ki toujou pataje videyo m yo avèk yon grenn zanmi, mwen di w yon gran mèsi mes amours. E avèk ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa ki potko abòne avèk chanèl la, ke lè w fin gade videyo a ke ou pral abòne avè m, mwen di w yon gran mèsi mes amours, mwen di w yon gran mèsi ke ou pap regrèt sa ditou. Ebyen, ou menm ki ta renmen tande konsèy sa ke mwen pral pataje an, ebyen ret branche, map pran yon ti poz, map retounen touswit mes amours. Ok mes amours mwen retounen aprè poz la ebyen konsèy pam mwen te pote pou nou jodi an pou ane 2021 an mes amours se asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou e ou menm ki te asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja mwen diw pa dekouraje kenbe fèm paske se meyè chwa ou fè nan laviw mes amours ebyen mwen menm ki fè ke mwen pataje konsèy sa pou nou jodi a se konsyans mwen pran lè ke map reflechi, lè ke map tande sa kap pase nan mond sa, menm lè ke mwen menm mwen pa viktim de tout sa kap pase yo, mwen pa gen fanmim ki viktim de tout sa ki kap pase yo, men mwen tande e mwen gade yo tou, tout sa kap pase yo mes amours. E jouk mwen menm tou, mwen pa patisipe nan bagay sa yo, se yon gras Letènèl fèm. Ok mes amours, ebyen si ke ou menm ou gen menm konsyans ansanm avèk mwen, ou reflechi menm jan ansanm avèk mwen, mwen panse ke wap wè se meyè chwa pou ta fè nan laviw se asepte Jezi nan laviw, konsa ou pap regrèt konsa laviw ap pwoteje, lavi pitit ou, lavi mariw, lavi fanmiw, lavi zanmiw, tout moun sa yo ap pwoteje lè ke yo asepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo mes amours. Ebyen mwen tou konseyew tou nan videyo sa, ou menm ki gen yon timoun wap leve, Ede timoun sa leve selon la craintif de Dieu. Ede timoun sa konnen ki kiyès Bondye ye. Ede timoun sa aprann priye. Avan ke li dòmi li sipoze priye. Lè ke Bondye fè yon bagay pou li, li sipoze di Bondye mèsi. Ok? Se ou menm paran ki gen travay sa pou fè pou ede timoun yo konnen kiyès Bondye ye. Konsa Bondye ap kontan travay nou ap fè yo. Ok mes amours? Ebyen mwen menm lè ke map gade 2020 sa, sa ke li pote pou nou, tristès li pote pou nou, se yon bagay tèt chaje mes amours. Yon maladi ki ateri, ke nou menm nou potko janm konn viv maladi sa. E a nos jours la maladi sa ankò egziste, maladi a poko fini mes amours. E si nou wè yon grenn moun, yon grenn zanmi nou ki gen tout grenn fanmi yo, gen moun mes amours ki gen prèske tout fanmi yo ki ale a nan maladi sa. Ebyen nou menm si Bondye chwazi fè nou gras la, se pa bon nou pi bon pase lòt yo ok, se pa bon nou pi bon pase moun sa yo ki ale a mes amours. E lè nou ap gade tout sa nou wè kap pase yo mes amours, la bib te di sa, la bib te di sa. Nap gade nan peyi nou Ayiti, valè bagay kap pase, bagay dwòl kap pase, fò nou te ka pran konsyans. Fò nou te ka pran konsyans pou nou di, monchè se kay Bondye sèlman ki ka gen lapè, ki ka gen lajwa. Se kay Bondye sèlman nou ka jwenn sa yo. Men ou menm ki nan mond lan toujou, sa wap tann? Hein? Sa wap tann pa gen anyen k serye nan mond lan ke kriye. Jodi an ou gen dwa gen kè kontan wap byen pase, ou felis. Men demen si Dye ve se dlo nan je lap pote pou ou mezanmi. M panse si nou asepte Bondye, nou ap gen lapè, lajwa, nèt ale pou jiskaske Bondye pran nou mes amours. Ebyen, se konsèy sa mwen te pote pou nou jodi an. Mwen swete nou enjoy ti videyo an, mwen swete nou pataje videyo an.